Nimewo 7 lye istorik nan peyi Dayiti se Place d'Armes de Gonaïves. Se yonn nan lye kote ke papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines te arive pwoklame peyi sa a, ti pèp nwa sa a, endepandans li anba men metwopòl fransèz la. Donk, se te fransè ki t ap dirije nou. Donk, depi premye janvye 1804, ebyen, Desalin te kanpe, li te di, dezòmè, peyi a li menm, li lib, ebyen, nou te pran libète nou. Se gras avèk jou sa a ki se premye janvye 1804 ki pèmèt ke peyi a te genyen libète. E se te premye pèp nwa ki te arive e pran endepandans li. E pou Amerik la, se dezyèm peyi ki te arive pran endepandans li apre Etazini ki te pran endepandans 4 jiyè 1776. Ebyen nou menm, se nou menm ki te pran endepandans e vini an le premye janvye 1804, o Gonayiv, sou Plas Dam. Lye istorik nimewo 8 ki enpòtan pou peyi a, se Bwa Kayiman. Bwa Kayiman se yon lye ki make referans pou peyi a e se yonn nan lye ki bay nesans avèk libète pou peyi a. Aprè Vètyè, Gonayiv, ebyen Bwa Kayiman se yonn nan yo. Paske se la revòlt esklav yo te kòmanse apati de 14 pou rive 22 dawou 1791 e ki te dirije pa Boukman, Jean François, Biassou, pa Manbo, Cécile de Fatiman, e nou konnen istwa kòman sa te ye, poukisa zòn nan rele Bwa Kayiman, se lè yo pran randevou avèk esklav yo, ebyen yo di nou prale anba pye bwa kay Iman. Iman se te linik e, kòman m te kapab di sa, se te linik e vodouyizàn, oubyen kòman m te kapab di sa, manbo, se te manbo ki te la nan zòn nan, e se te lakay li, se te tou pre kote l rete a, se la yo te toujou pran randevou anba pye mapou ki te toujou la, ebyen yo te toujou di n ap rankontre anba pye bwa kayiman. Donk lye kote dirèkteman ki enpòtan pou anpil touris ta dwe vin vizite pou vin wè se lye kote seremoni an te fèt la ki se Nòman de Mezi. E pi wo toujou, anwo ankò, w ap wè lè pou monte nan ti mòn nan e yo ta fè konnen lè gran gran konesè yo ta fè konnen ke e kote lespri a li menm li sere nan yon wòch li rele lye briz. Se la a anpil moun ta dwe vini pou al gade, pou al vizite, tire foto, eksetera. E se yon lye, menm lè l gwo solèy midi, li fè nwa. Li fè nwa. Donk, se yon bagay ki t ap enpòtan anpil pou moun te kapab vini, vin gade pou wè yon tèl lye ki se Bwa Kayiman, e yon lye ki vrèman make referans pou peyi a. Men malerezman, se byen byen malere, peyi nou an, nou santi otorite yo manke paske yo ta sipoze mete yon plas, yon plas ki vrèman ta va bay valè nan peyi a, e tankou ki twouve la Bwa Kayiman, e Bwa Kayiman ta dwe gen yon bèl antre egalman, Bwa Kayiman ta dwe gen yon wout ki fèt ki nòmal, ki pou antre ale nan lye sa a, e la se youn nan kote dè milye de touris ta dwe ap vizite pa jou, se youn nan kote ke m te kapab di gouvènman te ka fè anpil lajan avè l, men malerezman pafwa dirijan nou yo, yo pa konprann, yo pa konn valè peyi a li menm, de bagay ki, de moniman ke nou gen lakay nou, ki valè yo genyen. Donk, mwen konseye otorite yo k ap vini, ki pral pran manèt peyi a, pou yo valorize sit istorik peyi a. Paske se la nou kapab fè anpil kòb avè peyi a ankò, atravè touris, ni touris nasyonal, ni touris entènasyonal yo. Donk, e l ap bèl anpil, anpil. Bon, lè yon moun ta vle konnen Bwa Kayiman, lè l vini, li bezwen konnen ki lye yo te fè seremoni an, nan lye briz, kote lespri a te sere a. Donk, yo ta vle wè bagay sa yo. Yo ta vle wè Nòman de Mezi. Epi lè yo rive, donk se yon lye ki sekirize, ki bare, oubyen yon lye kote ke lè w parèt, ou vini, w ap ka tire foto, oubyen w ka peye yon ti monnen tou pou rantre, pou al gade. Donk, tout sa yo t ap bèl anpil. Donk, men malerezman, nou pa. Nou manke, bon, m ta swete otorite yo chache yon fason pou yo kapab amelyore sitiyasyon an e pou pèmèt ke yon jou, lè w vle vizite, ou ta vini, w ap vini epi w ap santi ke lè w ap prale, ou sa pral yon fyète pou ou pou al prezante sa avèk yon etranje pou al di, men kote ki te bay nesans avèk libète pou peyi a. Nevyèm lye istorik ki vrèman make peyi a, se mache ki fèt an fè nan Pòtoprens lan. Oubyen yo rele l mache Ipolit, yo rele l mache Valyè tou. Se yonn nan mache ki trè koni, yonn nan mache piblik ki gen nan Pòtoprens. Donk, ki fèt avèk yon achitekti an metal, ok? E li te konstri pou la premyè fwa an 1891, e kote prezidan Ipolit li menm, li te konstwi l, men, e depi an 1891 sa a, mache sa a li menm, li arive gen yon renovasyon ki fèt ladan l, se an 2011, e vrèman ki te arive fèt pa le propriétaire de Digicel, an palan de mesye Denis O'Brien, se yon Irlandè li ye. Donk, se li menm ki te arive fè yon bèl reparasyon nan mache sa a. E mache sa a se yon bèl mache ki vrèman gen yon referans pou peyi a. E byen tou, li menm se youn nan estati patrimonyal ki istorik pou peyi a. Nou te kapab konsidere l kòm yon pati de ISPAN oubyen ISPAN. Donk, se youn nan estati ki trè ki vrèman make patrimwàn istorik peyi a. Dizyèm gran lye istorik peyi a konnen se Fò Jacques Alexandre. Se youn nan fò ki te arive erije pa Jean-Jacques Dessalines, e m te kapab di ke li te mete l nan sousi pou sizonka ke Fransè yo ta gen tandans pou yo retounen nan peyi a aprè lendepandans peyi a, yo ta gen tandans pou yo vin asayi peyi a, ebyen, yo te konstri Fò Jacques et Alexandre pou kapab defann peyi a, pou kapab la kòm yon defans pou te kapab lite kontre blan yo. Li te konstri an 1806, ok? Ebyen, sou direksyon Alexandre Pétion, ok? Kote m te kapab di li twouve l dirèkteman nan vil Kenskòf, tou pre Petyonvil. Se la l twouve l, donk, e se yonn nan bèl, yon bèl fò ki la e ki enpòtan pou ou menm ou ta vle al vizite l, ou al nan lwès peyi a, pli presizeman nan kapital la, Pòtoprens. Ebyen, se yonn nan lye ki t ap vo lapèn anpil pou ta va pase wè, pou al wè kòman sa ye, jan sa nòmal, anpil bèl bagay. Onzyèm lye de referans istorik se Katedral du Cap Haïtien. Katedral du Cap Haïtien konstri an 1961. Donk, te gen yon premye, men avèk vini tranbleman de tè ki te ravaje Okap an 1842, li te kraze l. Li te, e pa menm kraze non, li te efondre, li te rantre nan tè. Men vrè katedral sa a n ap gade la, li te konstwi an 1961. Ebyen, c'est le siège de l'archevêque l'archidiocèse du Cap Haïtien. Donk, se yonn nan moniman ki reprezante le Cap Haïtien. Depi ou wè katedral la, tousuit ou deja wè le Cap Haïtien. Nimewo 12 nan lye istorik peyi a ankò, se yon lòt katedral ki se katedral Notre-Dame de l'Assomption ki twouve l syeje l nan Pòtoprens. Donk, se yon katedral nou kapab di ki konsakre 20 desanm 1914, aprè 10 ane de travay. Men li te arive detwi le 12 janvye 2010 atravè tranbleman de tè ki te ravaje Pòtoprens lan. E katedral Notre-Dame de l'Assomption, li se syèj de l'archidiocèse catholique de Port-au-Prince. Mèsi anpil paske w te avèk nou, w t ap asiste nou. Si w te renmen ide nou t ap pataje a, tanpri souple, kite yon like pou nou. Si w poko abòne, tou fè sa yon fwa. Si w te deja fè sa, envite lòt moun pou yo kapab abòne avèk chanèl la, epi nou ta renmen w kite kòmantè pa w tou. Mèsi paske w te avèk mwen, tande. Se te zanmi w Sondy Pierre nan ribrik Sa w dwe konnen de Ayiti.